Hello alo tout le monde, ici Didi. Vini fè yon ti labouyi farin frès avè m. Pou kòmanse, mwen mete yon ti dlo bouyi avèk tout tip de kannèl. Aprè, mwen mete farin nan nan yon lòt resipyan, mwen ajoute ti dlo ladann, de fason aske pou li pa fè boul lè mwen pral ajoute l nan dlo m ap bouyi an. Mwen asire m ke mwen byen melanje yo, aprè pou l te ka ban m yon bon konsistans konsa. Mwen byen melanje l, byen melanje l. Touswit aprè, mwen al verifye dlo mwen te mete bouyi an, mwen ajoute yon ti jenjanm pou l te ka gen bon sant epi bon gou. Aprè mwen ajoute konsistans mwen an. Aprè, mwen ajoute yon ti sik. Mwen asire m ke sik lan byen fonn nan labouyi an, byen, byen, byen fonn. Aprè, pou mwen ajoute rès engredyan yo tankou kannèl, lèt avèk esans. Mwen ajoute l pou gou an te ka byen, byen, byen epapiye nan labouyi an, pou l te ka santi bon. M ap brase. Epi, mwen ajoute yon ti esans. Epi vwala! Bisou! Merci d'avoir regardé ma vidéo. Bye bye! C'était vraiment délicieux. Vraiment, vraiment.